guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Ok, jan n konnen deja, se aktè pa nou an, Peter, m akonpanye de Richie, atis pa nou an, e reyalizatè pa nou an. Ok, prezans nou la pou le moman, nou vin pale nou enpe ki rezon ki fè ke nou pran kèk vandredi nou pa lage. Nou di ke nou ba nou twòp funny, n ap vin avèk kèk pwojè ki plizoumwen kote ke nou pral tire yon pakèt leson moral e leson sa yo y ap itil nou nan vi kotidyèn nan. Ban m fè plas la avèk Richie, petèt li kapab gen kèk bagay l ap di nou anplis. Wi, se jan nou tande misye sot di la. Nou vini avèk nouvo pwojè sa a. N ap mete funny sou pye yo, n ap mete yo apa. N ap jis pran e pwojè ki gen leson, n ap tire bèl leson ladan yo. Konsa, n ap vini devlope avèk sosyete a. Se konsa nou panse pou travay l ap fè piblik nou an pi byen. Men nan sans sa, nou te chwazi vini avèk pwojè leson moral yo sèlman, n ap mete funny de kote son jingle yo, epi pou n vanse avèk sa yo. Ok, jan Richie sot di l la, nou gon pakèt bèl videyo, nan yo gon pakèt leson moral, e jan m sot di l la, leson moral sa yo y ap itil nou nan vi kotidyèn nan. Ok, si toutfwa ou menm k ap gade videyo sa, ou potko abòne, ebyen se tou fè l kounye a, paske gon pakèt bèl bagay ki pral sikile sou chanèl la. E mwen kwè ke nou p ap regrèt ditou. Ok, ban m ba w gade yon ti pati nan yon pwojè ke nou pral vini avèk li pou pa twò lontan. M kwè ke nou sot wè sa k sot pase a la. Bon, se pa mal ditou. M kwè se yon videyo k ap vrèman ekstrawòdinè, kote ke nou pral tire yon pakèt bèl leson moral ladan l. Bon, m pa konnen si Richie gen yon dènye bagay a di. Bon, sèl sa m ap di nou, ret branche, l ap tonbe sou nou. Ok, peze ti bouton subscribe la, peze ti klòch la, epi pataje l nan tout rezo sosyo yo nèt. Konsa, anpil moun ap plis konnen chanèl la, e lè sa, n ap gen plis ankourajman pou n travay pou ou. Tchaw! Tchaw!